Bonsoir, bonjour. Jodi an m fè videyo sa pou m vin pataje ansanm avèk nou tankou lè ou ta desiyen non antrepriz, nou menm nou konnen l konsa, e lè ou pidji kont ou, lè ou pidji demisan ou, nou pral pataje ansanm avèk ou pou w aprann konnen ki dwa e devwa ou genyen anvè antrepriz. M se yon etidyan an administrasyon, m pa yon avoka. M fè videyo nan optik pou m ede tout Ayisyen ki ap viv sou teritwa Brezil la. Ou menm k ap viv o Brezil, m panse videyo sa yo, y ap itil ou. Si toutfwa ou nouvo sou kanal mwen an, ou poko abòne avèk chanèl sa ki se Plato Kreyòl, ke m panse k ap fè yon travay ki vrèman, vrèman enpòtan pou kominote ayisyèn nan sou teritwa Brezil lan, m ap envite w nan moman sa a menm, abòne ansanm avèk kanal sa a ki se Plato Kreyòl, Swiv nou sou Facebook, sou Instagram e konsa nap toujou rete fidèl ansanm avèk ou. Pou videyo sa a kapab rive jwenn ou, nap envite w nan moman sa a rete avèk nou pou w kapab konnen ki dwa e devwa ke w genyen si toutfwa ou ta gen anvi pidji demisan w nan yon antrepriz, ou ta vle desiyen kanè w nan yon antrepriz. Rete ansanm avèk. Ki dwa ou genyen si toutfwa sa ta rive yon bon jou ou ta vle desiyen kanè w nan yon antrepriz? Sa konn rive ou kapab genyen 3 zan, 2 zan, 8 mwa, 1 an, sa va depan de kantite tan ou genyen nan antrepriz lan, sa rive nan moman epi antrepriz lan pa enterese w ankò, ou pa anvi kontinye kontra travay ou ansanm avèk antrepriz lan. Premyèman, gen yon bagay, lè yo revoke w nan yon travay, konpayi an gen obligasyon li menm pou li ba w avizo prèvyo. Avizo prèvyo sa a, lè yo revoke w, lè se konpayi an k ap mete fen avèk kontra travay ou an, konpayi an gen obligasyon pou li bay ou menm ki se anplwaye avizo prèvyo. Men ou menm anplwaye, nan moman ou ta deside mete fen avèk kontra travay ke w gen avèk antrepriz lan, Premyè sa ou menm ou gen pou fè avèk antrepriz lan, ou sipoze avize antrepriz lan. Toutfwa, ou pa konn sa ki avizo prèvyo an, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo sa pou ou paske m fè 2 videyo ki pale de avizo prèvyo ki se avètisman an. W ap jwenn link yo e w ap klike sou link yo epi y ap kondwi w nan videyo yo. Epi swiv paj nou an epi w ap gen tout enfòmasyon sa yo. Ok, avizo prèvyo an se ou menm k ap gen obligasyon pou w bay antrepriz lan nan moman ke ou ta deside desiyen kanè w. E avizo prèvyo sa, si toutfwa sa rive ke ou pa konpli avizo prèvyo sa, antrepriz lan genyen dwa pou li diskont ou avètisman. E sa rive anpil fwa m konnen gen konfrè ayisyen ke m konnen nan antrepriz kote ke m te konn ap travay, lè yo deside desiyen kanè yo, antrepriz lan sèlman ba yo dèle 10 a 12 jou pou yo vin desiyen kanè yo. Nan moman sa, kote ke ou menm ou pat avize antrepriz la nan yon tan avan, ou te kapab konpli avizo prèvyo w lan, pou te kapab konpli kantite tan ou ta sipoze genyen pou avètisman, nan moman ke ou desiyen kanè w. Konsa, aprè 12, 10 jou, antrepriz lan li diskont ou avètisman sa. Paske 10, 12 jou pa kantite tan avètisman yon moun ki ta deside desiyen kanè l. Menm ke ou ta gen yon sèl jou nan antrepriz, avètisman an li sipoze pi piti 30 jou. Paske se sa lwa 4 87 lan bay nan konstitisyon an. Pi piti avètisman an li se 30 jou. Nan moman ou kòmanse travay, ou te mèt te fè yon sèl jou nan travay lan, w ap kite l, ou sipoze avize antrepriz lan, w ap fè 30 jou pou konpli avizo prèvyo a. Si toutfwa ou pa fè 30 jou sa, antrepriz lan ap gen dwa pou li diskont ou nan desizyon ke l ap gen pou l pran avè w nan kòb li ta sipoze ba w. Ok, premyè dwa ke w ap genyen lè w desiyen an se saldo di salario. Saldo di salario an kisa l ye? Saldo di salario an se kantite kòb ou deside travay, ou, e pa ou deside, kantite kòb ou travay pandan mwa a. Si toutfwa ou fè on mwa ap travay, ou vin mande pou desiyen kantite jou ke w te fè an nan mwa travay lan, si w fè 15 jou, antrepriz lan genyen dwa pou l peye w kantite jou sa yo e rès jou ou te fè ou pa travay yo, li p ap peye w. Se saldo di salario. Dezyèm sa w ap gen dwa ansanm avè l ki se décimo terceiro proporcional. Sa ka rive. Décimo terceiro an nou konnen li kòmanse chak premye mwa nan ane a pou finisman mwa a. De janvye a desanm. Sa pral rive nan moman si w travay pandan 5 mwa pandan ane a. Si w travay 6 mwa pandan ane a, yo pral peye w yon décimo terceiro ki pwopòsyonèl ansanm avèk 6 mwa de travay, kantite mwa de travay ou fè pandan ane a. Si ou fè 5 mwa, y ap peye w yon decimotel silo pwoporsyonal avèk 5 mwa travay ke w fè a. E twazyèm dwa w ap genyen ki se ferias. Ferias la w ap gen dwa ansanm avè l, li kapab ferias ki vense deja, tankou ferias ki fèmen pandan peryòd de travay ou a, oubyen ou kapab gen dwa avèk ferias pwopòsyonèl. Ferias lan, si tout fwa ou gen dwa ansanm avè l nan moman ou ta pidji demisyon, ou ta vle desiyen kanè w, ou te gen yon ferias ki te vense deja. Pa egzanp, si w te kòmanse nan antrepriz la an janvye, janvye 2016, pa egzanp, ou te kòmanse janvye 2016, rive janvye 2017, ou toujou nan antrepriz la. Sa fè w 1 an, de janvye 2016 a janvye 2017, sa fè w 1 an de sèvis, ou gen dwa avèk on vakans. Sa se on vakans ki vense deja. Gentan fème deja. Sa vle di ou gen dwa avèk on vakans. Men, vakans sa li fème, ou pa t gentan sòti an vakans. Sa vle di ou gen on vakans an rezèv. Ou kontinye travay, ou ta fè fevriye, mas, avril, rive an me, ou deside kite antrepriz la. Lè ou ta deside konsa, kòb sa w ap gen dwa avè l. Y ap peye w vakans lan e konsa tou yo pral peye w ferias ki pwopòsyonèl avèk rès mwa travay ou fè aprè mwa janvye 2017 la. Yo pral peye w ferias ki pwopòsyonèl avèk mwa fevriye, mas, avril, me. Yo pral peye w yon ferias pwopòsyonèl avèk 4 mwa sa yo. Paske aprè mwa janvye a ou gen dwa avèk ferias, epi ou te kontinye travay aprè vakans ou an ke ou pa t ko pran. Kounye a, y ap peye w ferias ou te gen ki fèmen deja, plis lòt 4 mwa aprè travay ou an, yo pral estime yon kantite kòb ki ta. Ou p ap rive gen dwa si tout fwa ou ta deside desiyen kanè w nan antrepriz. Mezanmi, lè ou desiyen kanè w nan antrepriz, ou gen yon pakèt bagay, ou gen yon pakèt avantaj ou pèdi. Men sa pa vle di pou otan, si w ap travay nan yon antrepriz, ou pa santi w konfòtab nan yon antrepriz, ou kapab desiyen kanè w jis pou kapab retwouve yon lòt antrepriz. E m konseye ou menm konfrè m k ap gade videyo sa nan moman sa, desiyen kanè w nan antrepriz, rejwenn yon lòt travay avan. Paske si fò w deside ou aksepte desiyen kanè w nan antrepriz, se paske ou gen yon lòt kote pou al travay. Si ou desiyen ou pa gen okenn kote ou pral travay, ou pral ret chita e ti kòb yo pral ba ou lè ou desiyen an, li pa anpil. Li p ap anpil. Premyè sa ou pa gen dwa, ou pa gen dwa avèk avizo prèv. Avizo prèv yo, tanke se antrepriz la ki ta sipoze ba ou l, se ou menm kounye a ki pral bay antrepriz la avizo prèv yo. Fòk nou veye sa pou n pa pran 10 jou nan men antrepriz la, apre sa pou n al desiyen. Nou sipoze avize antrepriz la 30 jou davans ke n ap desiyen kanè nou. Dezyèm sa ou p ap gen dwa ansanm avè l ki se le fameux FGTS mezanmi. Se sa kòb le fond de garantie, fond de garantie, fond de garantie kòb kasha, kòb kasha ke tout Ayisyen konnen l konsa, kòb ki gen nan kasha, kasha ekonomik. Kòb sa, ou p ap gen dwa ansanm avè l plis 40 pousan antrepriz la ta sipoze peye w pou adisyone sou kantite kòb ou genyen nan bank lan deja. Ou p ap gen dwa ansanm avèk kòb sa yo. E ou p ap gen dwa an twazyèm lye, ou p ap gen dwa avèk seguro desemprego. Seguro desemprego si yo revoke w. Si se antrepriz la ki aksepte mete fen avèk kontra travay ou, ou ta sipoze gen dwa avèk seguro desemprego. M fè yon videyo ki pale de sa. Vizite paj nou an, w ap jwenn tout enfòmasyon yo sou seguro desemprego. Ou p ap gen dwa avèk avizo previo, FGTS, seguro desemprego, ou p ap gen dwa ansanm avèk benefis sa yo. Patisipasyon nou, chak moun ki pral gade videyo sa nan moman sa, ki pral pataje videyo sa, epi m panse ou p ap bliye abòne avèk kanal nou an. Nou fè videyo nan ide sa pou nou ede kominote ayisyèn nan, paske nou se etranje, gen yon pakèt bagay ki kapab rete devan zye nou, men nou menm nou pa gen limyè sou yo. Men m fè videyo yo, m se frè nou, m se zanmi nou, m se ayisyen parèy nou, m ap viv Brezil menm jan avè nou, m fè videyo pou m ede nou. Konsa, nou menm pou nou ede m, se pataje videyo nou yo, like, kòmante, epi envite moun vin abòne avèk kanal la, konsa n ap ede kanal mwen an grandi, pou mwen menm pou m kapab kontinye chache videyo pou nou. Mwah! M renmen nou.